Ban m kòb la. Sa te konprann. Bonswa, madam. Bonswa. Eskize si m deranje w. Ou ka fè m kado 50 goud m achte yon bagay m manje? M nan lari depi maten. M pa gen non. Ok. Kwè mande l ap mande. Gen kèk tès non paske m konn gad videyo konsa. Mesye. Men mwen wi. Men kòb la cheri. M achte bagay pou manje. Ou ban m gwo 500 goud? Tout pou mwen? Oh, mèsi anpil wi. Mèsi anpil madam. Sa pa pwoblèm, ou mèt rive. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Ouh, m ka fè yon ti chita kote w la, m fatige, m mache twòp. Kapab. Se yon bèl moun tankou m pa t sipoze chita kote w la non men. Pa gen pwoblèm, ou mèt chita. Oh, machann! Ouh, li grangou anpil. Oh, m pa konprann, ou pa t ap manje pen an vre. Sa m te panse e pa sa. Mèsi cheri, mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil. Bondye gou, mèsi anpil. M t ap mouri, mèsi anpil, cheri, mèsi anpil. Kenbe pran mesye. Mèsi, petèt m pral nan yon ji m bwè. Oh, m pa konprann. Pa men son malpwòpte tout bon. M panse kèk tès wi. W ap pase konsa. Eh! Madam nan te la. Madam, men mwen wi, ou te rele m wi. An? Monnen ou te ban mwen kòb la. Oh. Sa te konprann. Madam, ou ban m kòb la. Ji m pral achte, sa m fè w la? Sa te konprann, m ta pral ba w kòb mwen an? Oh. E pa ou k ban m kòb la la, madam? Ou pòv tankou m ta pral ba w kòb mwen an? Madam. Sa m fè w la? M pa janm bay pòv kòb mwen. Gade mwen k panse kèk tès mesye ap fè m. Jan m konn ap gad videyo sou rezo a. M ta pral ba w kòb mwen an tou sal bagay. M ta pral ba w kòb mwen mesye. Ou konnen kòb la ou gentan pran nou achte pen an fè m mal anpil. Men madam e pa ou ki te ban mwen l? Lè l pral achte ji. Gad eta mesye a. Ke lavi a e konsa l ye. Mesye o. Oh, patwon. Oh, se bon. Pral gen moun k ap ba l lanmen. Mwen t ap swiv tout bagay. Oh, m ap ba l lanmen. Fè tout bagay nèt. Zanmi patwon. Jan m wè demwazèl la gentan ap pati a, m panse l ta genyen. Ebyen, Richard kot kòb la? Ou konn prensip la deja. Oh! Depi tès la echwe, depi n pa jwenn moun pou n bay kòb la, n ap separe l, bay tout timoun yo. Demwazèl jan m wè l gentan ap pati a, lè w fin achte biyè a, m panse l ap bay, l ap chanpyon. Men mwen m sezi wi. Wè moun yo mechan menn. Byen m ap separe kòb sa bay tout timoun yo sou plas la. Jan m di nou an ti mesye, Richard, jodi a la ou fè kòb paske nan kòb m pral bay la pa gen moun pou m bay tout sa. Kenbe sa, sa e kòb pou bwè gwòg. Ok. Mèsi patwon, mèsi. Byen patwon, m pa ka ret la ankò non, fò n al nan machin nan pou chanje. Oh, mesye, se blag m t ap fè wi. Hein? Blag ou t ap fè? Blag tankou kòman? Blag. Ebyen mèsi kòm pen an vrèman m te gentan manje l vrèman wi. Mesye ou pa echwe nèt non. Kòm se blag ou t ap fè. Patwon ou oblije ba l 500 an. Ou pa ka ba l tout sa non, li pa merite. Ou reyisi tès la. Bon men. Mèsi anpil.